E mesye, kòm ou di ou gen papye, ou ka ban nou wè papye ou genyen yo? E m ta swete ke se pa nou menm sèlman ki la kòm Ayisyen ki mande misye papye tè a. Donk m ta swete gen lòt moun ki la toujou. E lè li t ap achte a, te gen tout moun la? De toute façon, m pa kwè se nou menm. M pa kwè se nou menm. Men de toute façon, m konnen misye genyen nan men l yon papye ki legal. Daprè sa m konprann, ou mal achte wi. Moun pa achte konsa non. Tè eritye, lè w ap achte, fòk tout eritye la wi. Previlon se premye pitit a manman ak papa. Mwen se dènye. Kòman m fè pa siyen pou yo vann? De toute façon, m gen papye m. M gen papye, Montre nou papye yo. M ki nan men mandatè mwen. Donk, de toute façon, m swete ke, oh, ok, bon, bon, bon. Kòm mwen gen papye m, m gen papye m. Èske nou vle tande? Nou vle tande m? N ap tande m? Mesye, m ta renmen w fè yon lekti pou mwen de papye tè m gen nan men w lan. Oh. Sifwaden, Tann mwen. Ou rekonèt moun sa yo? Ou konnen tout mesye sa yo? Sa yo gen? Yo di tè a se pou yo. Ki tè a? La. E kote sa ke yo vin pran tè a? Tande. Tè sa ki pi nan nou. Wi. Se ou m tande dèyè a ki t ap di se tè m, je t'aime. Èske w tèm? Ou vle tande m mesye? Mwen m son dyaspora. Ah nan fèk se dyaspora! Dyaspora! Nan fèk Oh oh! Sa w bay la? M panse w te entelijan wi. Entelijan kisa? Ou dyaspora, dyaspora nan chosèt a w! Ou pran nan pyèj la. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Sa w fè la? Ou wè espas sa a, li pou mwen. Depi ti biwo jiska Wanament. Sèl mòn Sen Nikola k poko ladan l. Sa l ap di la? Eh, m ap tou di nou! M ap tou di nou! Jodi a menm, nou gon deadline ba nou. Nou gen jiska 7 jiyè pou n kite espas sa ke nou okipe a. 7 jiyè ou di wi. 7 jiyè wi. M ap poze nou yon kesyon mesye. Èske nou pa konnen papye sa? Ban mwen. Ki papye? Gade. Kote m linèt a w? Èske nou pa konnen papye sa? Son papye leta sa ke w trape. On papye radòt. Papye sa. Li make Libète, Egalite, Fratènite, Repiblik Dayiti. Nou pa gen yonn nan yo. Nou pa gen libète, nou pa gen egalite, pa gen fratènite, yonn pa ka fè viv ak lòt. Bon, e kòm nou la, mwen m pa bezwen diskite ti bagay sa, mwen m deplase. Non, fò w kanpe. Non, Sitwaden. Sitwaden fò w kanpe la wi. Gran frè an nou fò w kanpe la. M pa bezwen la. Previlon ak Bicha ka jere ti sa. Non, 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 non. Fòk tout moun la. Previlon deside manchèt la. Papye tè a, li mansyone. E Sa pou w cho konsa? Talè. Ban m papye tè a. Ale, tande. Deplase la tande. Mesye, èske nou vle tande misye? Ou non? Paske nou gen papye tè nou, n achte tè nou legalman. N achte tè nou legalman. Èske w vle tande papye? Nan ki moun? Nan ki moun w achte? Nou poze papye tè nan nou la, pa okipe yo. Ou tande? Pa okipe yo. Mesye, li pou nou. Li pou nou. Lan 1915. Pa gen anyen k ap li la. Uityèm. Kite sa, kite sa non papa. Gason kanpe koze pa. Kite sa, ti kwa nan ale. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Sa ki renmen li konsa? Tann mwen. Lekòl ou t ale wi. Tann mwen, mesye, mesye. M prè pou tout bagay wi mwen menm. M prè pou tout bagay. Ban m pale a mesye a. M prè pou tout bagay. E nou? Bicha, Bicha tann mwen, tann mwen. Ban m pale a mesye a. Mesye, ou di se ou ki achte tè a pou dyaspora a. Wi, li voye kòb ba mwen, m achte tout tè pou li. Nan men ki moun ou achte tè a? Bon, ti gason soti! Tann mwen, tann mwen mesye, tann mwen. Ale! Tann mwen! Sa w pran se pou jaw wi. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Prezidan, tann mwen. En ti kadè, en ti kadè sa fini. Tande, Mesye, nan men ki moun ou achte tè a e ki moun ki te siyen les papiers pou toi? Kite sa! Yo di w kite sa! Moun ki siyen papye tè a. Kite sa! Kite sa! Bicha, pa fè sa, pa fè sa, Bicha. Men men wè tè yo vin vòlè w la, kite sa! Tann mwen. Bicha, si l ap bay moun ki siyen papye a, kite l pale. Sa l pi pale, sa l ap di a? E ki moun ou te peye? Ey, ey, kiyès ki siyen pou mwen? Men papye a la, tout bagay yo ekri ladan l, wi. Moun ki siyen papye tè a rele Bicha jiskaprezan Toma. Oh, oh. Se li, se ou ki te siyen papye tè a ban m. Oh, oh. Èske w tande? Ah, ou te gen rezon pa vle kite l pale. Ou te gen rezon. Ou konn sa w Tann mwen, e kiyès ki te pran kòb la nan men w? Ki pou nou peye? Kiyès ou ale? Kiyès ki te pran kòb la nan men w? Ale! Gade, afè papye tè, afè tè pa gen jwèt. Ban m pale. Kiyès ki touche nan men w? Ki moun ki touche nan men w? Moun. Non, non, men, non, men, non, men. Kiyès ki touche nan men w? Moun ki touche nan men m nan. Pale! Pale! Kite l pale, kite l pale. Mesye, kalme nou, kalme nou. Pwoblèm pa regle konsa. Yo pa rezoud pwoblèm konsa. Moun ki touche nan men m. Bon, kite m pale! Bon, sa ke m! Afè tè sa la konsa pou nou vin arete m pou tè. M pa p mache pou tè non mwen. Ou fin bay ki moun ki siyen, ale. Moun ki touche. Moun ki touche tè rele Sifwaden Ti Kòtò. Toma! Wè! Wè! Se li m te bay! Se li m te bay! 10 milyon dola! Sifwaden m bay 10 milyon dola pou tè a. Ou ban m 10 milyon dola? Pou tè a, wi. E konbyen kòb ou te gen pou te bay? Konbyen ou te gen pou te bay? Enben, Sifwaden ou t ap vann tè. Konbyen ou te gen pou te bay? Èske w tande? An Sifwaden ou touche kòb la? Tann mwen wi. 27 700. Pyès pou tè a. Èske nou pa te ban m twa pyès? Premye non moun ki nan papye tè a rele Previlon Elvira Desamour Thomas. Nan papye tè a. Pyès a, pyès a Previlon. Depi kilè w achte tè sa a? Ee, Previlon! Ee, Previlon kanpe. Kouche w ake manchèt sa. Depi kilè w achte tè sa a? Depi 1915. Kanpe la! 1915. Kanpe la! Tann mwen madam. Kounye a la, ou di se non Previlon ki. Nan pyès a Previlon. Ok, Previlon vini may ba w lajan kay tè a, tande. Kounye a w ap remèt kòb la. Ki moun ankò ki siyen? Sa vle di sèl Previlon ou vann la son tè? Non! Ee, Sifwaden tann mwen. An 1915, Previlon pa t Ayiti. Kòman i fè vann ou tè? Men se pyès a yo ban m ki siyen nan papye tè a. Kiyès ki ba w pyès la? Kite sa, pa bezwen reponn, kite sa. Ki moun ki te ba w pyès la, Previlon? Ki te ba w pyès la? Previlon te wè menm menm? De lòt moun yo, se Safinette Thomas ki nan papye a. Kiyès ki te ba w pyès a moun sa yo? Kote w te jwenn pyès yo? Sa vle di sa gen kòb sa e chanpen anfèmen kay pou ou. Kiyès ki te ba w pyès a moun sa yo? Se Bicha ki ba pyès a tout moun sa yo. M ba Sifraden 10 milyon dola. Bòs la, lè w te vin achte tè a, medam, ki kote m te ye? A pa jouk ma w m te ye nan Panyòl. Jouk ma w m te ye wi. May te a grenn lasistans an m wi. Men, ekout, men m te ba w tout kòb tè a, kòman fè 10 milyon sèlman ki nan men. Enben kounye a fò w ta bay rès kòb la. Fò w ta bay rès kòb la. M ap redi nou, m ap raple nou, mwen menm, mwen bay mesye a 21 milya kòb restitisyon an. Wi. Sa vle.